Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou la avèk ou e nou kontan pou nou pote yon nouvo videyo pou ou sou ki danje ki genyen nan dòmi avèk kilòt. Se yon videyo ki espesyalman pou fi yo jodi a, kote ke yo gen abitid dòmi avèk kilòt oubyen dòmi avèk soutyen, ki se yon pratik ke yo menm yo toujou fè. Donk jodi a nou gen anpil bagay nou pral pale, nou gen anpil bagay ke nou pral wè. E pa bliye si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou. Donk ret konekte, nou pral kòmanse. Avan m ale pi lwen, si w ap viv nan kay a mari w, m pa kwè se mwen w ap tann vin di w pa dòmi avèk kilòt. Ou menm ki se fi, ou pa remake malgre tout prekosyon w pran, malgre tout efò w fè, ou toujou gen yon ti enfeksyon? Ou pa remake sa? Ebyen sa w dwe konnen jodi a, gen bagay ou pa t menm panse ki ka ba w enfeksyon tou. Se sa k fè, jodi a nou deside pote ti videyo sa pou ou. Kote ke nou pral aprann ansanm e nou pral pataje ansanm. Dòmi ak kilòt e maladi. Dòmi ak kilòt ka pwovoke sa n ap rele sistit. Sistit, se yon enfeksyon ki anfle vesi fi a, sa n ap rele blad pipi a. Anpil fi te deja soufri avèk enfeksyon sa a. Men, li ka vin pi grav e pwovoke sa n ap rele yon enfeksyon irinè tou. Sa k pase? Se paske kilòt la li menm li kenbe tout jèm ki soti nan entesten an e ki vin soti nan fès ou e l voye l dirèkteman bay vajen an. Dòmi ak kilòt ka pwovoke mikoz vajinal. Chalè ak imidite kilòt la li menm li kreye a vin fè ke zòn vajen an li menm vin tounen yon anviwònman kote ke bakteri ka banbile. Se sa k fè, depi kilòt la pa koton, li fè vajen an cho. E se la anpil vye bakteri yo menm yo pran nesans yo. Dòmi ak kilòt ka pwovoke gratèl. Aprè yon jounen kote ke espas la li menm li fèmen anba yon kilòt, medam, se moman pou espas la rete lib aswè, pou l pa fwote ak anyen. Men depi l al fwote avèk yon tisi ankò, nan demen maten li ka pwovoke gratèl, puiske demen ou pral fè jounen ankò avèk yon kilòt sou ou. Sitou nan moman chalè sa, w ap swe, w ap chèch, w ap reswe ankò. Donk bakteri yo menm, se lè sa yo menm y ap banbile, se lè sa yo menm y ap pran plezi yo. Kilòt koton ta pi bon kilòt ke yon moun ta ka itilize. Wi, kilòt koton an li bay bouboun nan espas pou l kapab respire. Men konsa tou, li ka seche vajen an, li ka rann li sèk. E pa bliye ke vajen an li menm li dwe toujou rete mouye. E kilòt koton sa, li just bwè dlo sa. Kidonk, ou wè dezavantaj kilòt koton an tou. Ebyen yon sèl bagay ki ta bon, se ta dòmi san kilòt. Pou medam ki konn gen enfeksyon yo, videyo sa nou ta dwe remèsye m pou li. Paske pratik dòmi ak kilòt sa, si n pa kite l, n ap toujou gen sa n ap rele enfeksyon an. Sa ou dwe konnen. Se pa sèl san kilòt pou dòmi, fòk ou dòmi san soutyen tou. Sitou si tete yo gwo, fò w kite anba yo respire. Yon lòt bagay ankò, menm yon jounen ou pa ta dwe fè avèk yon kilòt sou ou. Men kòm ou oblije fè l, m dakò avè w. Men leswa medam, silvouplè, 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 kite bagay la pran lè, kite l respire. Medam k ap benyen ak kilòt yo. Mwen m pa wè ki nesesite yon moun gen pou l ap benyen avèk kilòt. Sitou si w lakay ou. Si w lakay ou nan douch ou, ou ka sèlman antre, fèmen pòt douch la epi w benyen. Ou pa oblije benyen ak kilòt pou sa. Sa k t ap pi bon, se t ap benyen toutouni. Konsa, lè w fin benyen kim savon an li menm, li pa pral chita nan kilòt la, apre sa pou l al antre nan vajen an. Men, kim savon an li menm l ap jis pase sou kò a sèlman. E kim savon sa, w ap evite pou l domaje bakteri ki anndan vajen an ki bon pou li yo. Gen rad de nwi ki fèt pou fi dòmi. M dakò a sa. Men medam, gade pou n wè si n te ka dòmi toutouni. Paske sa, li vrèman, vrèman, vrèman bon, dòmi toutouni an. E m swete nan yon lòt videyo, m ava pataje avèk nou ki byenfè dòmi san rad genyen. E m swete videyo sa va yon bèl videyo e n ap gen pou n wè l ansanm. Sa yo se tout danje ou ekspoze avèk lè w chwazi dòmi avèk kilòt. Kounye a sa ret avè w pou chwazi, èske w vle gen tout pil enfeksyon sa yo oubyen dòmi san kilòt. Donk nou di w mèsi paske w t ap gade videyo sa e nou swete w te aprann anpil bagay. Pa bliye, si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e si w te renmen videyo sa, ba l on like e kite yon kòmantè pou di nou jan w te apresye videyo a e ki bagay de nouvo l pote pou ou. Mèsi anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.